zanmi m yo, m espere ke ou anfòm. Se yon plezi ankò yon fwa jodi an pou ke m kapab pote yon nouvo videyo pou ou. Men jis avan, si tout fwa ou kapab wè videyo sa, m panse ke Bondye nan syèl la merite yon gran, gran, gran remèsiman. An nou pran sèlman 5 segond, bese tèt ou, di Bondye mèsi pou sa l fè pou ou nan ane sa. Mèsi Senyè. Mèsi pou tout bagay. Yes! Ankò yon fwa se yon plezi pou ke nou kapab antre lakay ou avèk videyo sa ke ou deja wè tit lan deja, e m panse ke ou deja gen yon ide de sa ke nou pral pale yo. Mwen konnen ane sa se te yon ane ki te vrèman tèrib depi janvye, m ta di depi nan fen ane an li te kòmanse ap bay pwoblèm, men nan janvye, fevriye, mas li vrèman, vrèman e te kòmanse ap fè gran, gran aktyalite kote ke kowona a te vrèman ap ravaje lemond, ap ravaje lemond antye, kote ke anpil moun, anpil moun, anpil moun tonbe, e m konnen ki strès ke w te genyen, e m konnen gen anpil nan nou ki pèdi fanmi, gen nan nou ki pèdi zanmi, gen nan nou ki pèdi kòlèg. Mwen konprann e mwen pataje tout pèn sa ansanm avèk ou, paske mwen menm tou, mwen konnen anpil moun ki te egziste, men ki kounya pa la ankò akoz de kowona sa. Sa vle di se te yon ane de turbilans kote ke yo pa t gen lòt posibilite oubyen lòt chwa ke fèmen tout bagay paske bagay yo te kòmanse ap dejenere. E m panse ke gen anpil bagay ke ou menm ou aprann de kowona sa. Men, youn nan bagay ki te vin pase dènye jou sa ou te kapab wè te gen yon ti amelyorasyon, si m te kapab di l konsa. Men ou wè, depi kèlke jou la, se pwoblèm ankò ki tounen, kote ke gen anpil moun k ap pale de kowona a tounen, e menm prezidan Trump ta sanse te pran kowona, byen ke gen anpil moun ki pa kwè nan sa, e kote m ap viv lan, gen lekòl ki deja fèmen, paske yo te eseye reouvri, men kounya la yo oblije fèmen, e yo menm anonse ke gen anpil biznis ki pral fèmen, sa vle di gen yon kriz ki pral tounen. Sa vle di gen yon difikilte ki pral vini. E sa ki fè ke mwen pote video sa pou ou, pou ou kapab kòmanse prepare w, pou ou kapab kòmanse kontinye kenbe tout pridans, kontinye fè tout pridans nesesè pou pèmèt ke nou kapab pase kèlkeswa sa ki ta kapab vini pou ke nou kapab soti pli ke venkè. Gade menm preske fin albinos telman m lavel mezanmi 2020 sa komanse twop pou mwen. Anpil moun nan mond lan ap panike kote y ap repete yon sèl pawòl, kowona tounen, kowona tounen. Men kesyon mwen menm m ta renmen poze yo, èske kowona te janm ale? Paske sèl posiblite pou kapab, pou kowona te kapab ale, se sèlman si w te gen yon antiviris oubyen w te gen yon vaksen ke w te kapab bay moun nan, kote ke ou konnen ke vaksen sa nenpòt moun gen kowona ou konnen otomatikman l ap trete kowona. Men ofisyèlman pa janm gen yon vaksen ki te deklare ke se li menm ki se antiviris lan. Sa vle di depi pa gen vaksen, kowona a still la. Ou konprann? Pa bliye ke se te eksperyans ke l te ye. Doktè yo pa t abitye avèk viris sa. Yo menm di l, menm moun ki gen ekselans nan domèn nan di konsa ke premye fwa yo wè yon viris konsa pou jan ke l reyaji, pou jan ke li kraze poumon moun yo. Ou konprann? Li pa ba moun yo tan menm, menm sa yo eseye bay moun. Paske, imajine w, lè ke gen yon viris k ap fè ravaj, premye reflèks ke doktè yo genyen se itilize yon antiviris ke yo te genyen deja. Pou yo kapab eseye gade pou wè èske antiviris sa ap mache pou viris sa ki la. Men malerezman yo pa mache. E sa vin fè ke gen anpil moun ki mouri nan ti espas de tan sa. Paske gen anpil moun ki mouri, ann serye, se nan neglijans. Paske doktè yo poko konn a kisa ke yo annafè, yo oblije ap teste bagay, ap mete remèd, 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 ap eseye met bagay nan kò moun nan pou kapab gade pou wè èske kijan l ap reyaji. E dèfwa, alepòk, nan kòmansman bagay yo, gen de bagay ke nou al bay pasyan yo, sa kapab pèmèt ke moun nan li mouri pi rapid, paske kò l pa t prè pou l te resevwa antidòt oubyen antiviris sa ke yo ba li, oubyen boustè ke y ap eseye met nan kò l la. Li gentan potko prè pou l resevwa li. So sa vle di ke nou te oblije ap guess, n ap eseye imajine sa pou n fè, sa pou n fè, sa pou n fè, e nan sans sa ke doktè yo te ye oparavan. Ok men kounye a te vin gon amelyorasyon ou konnen pa rapò avèk news kap bay kote ke yo oblije fèmen lekòl, yo fèmen legliz, yo fèmen kèlke biznis ou konprann kote ke tout moun oblije ap met mask gon pakèt pwosedi gon pakèt règ ke yo te pase ki te pèmèt ke nou te kapab gen yon ti amelyorasyon. avèk kowona. Tande, te gen yon ti amelyorasyon. Nou menm moun Ayiti m yo, m konnen ke nou te boost immune system nou paske yo deklare ke se sistèm nan ki te pwoblèm, kote ke yo pa kapab jwenn yon antivirus yet pou yo kapab bay moun nan, men yo wè ke se granmoun yo plis ke li afekte, moun ki te gen tansyon, moun ki te gen sik, moun ki te gen seri de gen de maladi kadyak e pwoblèm respirasyon, moun sa yo li vin ba yo plis difikilte lè yo kwaze ak kowona a, yo vin pa gen chans devan kowona a. E sa k fè nou te oblije ap boost immune system moun yo, mete, sa se yon altènativ li ye. Bwè, moun Ayiti nou konnen n ap bwè, nou bwè ti te nou anpil, anpil te, anpil te, anpil te ki ede nou. Ou konprann? Men nou pa vrèman trete kowona, nou pa vrèman gen yon tretman pou kowona. Youn nan bagay ki ede nou tou, se ete an tou. Ou konnen summer, chalè te vini, kote ke chalè a vrèman ede nan viris lan tou. Ou konprann? Paske viris renmen kote ki imid, renmen kote ki frèt. Sa vle di, e sa k fè w ap wè kounye a la, bagay yo kòmanse ap tounen paske sezon an ap retounen, li kòmanse ap frèt ankò, e sa k fè w ap wè anpil moun kounye a la kòmanse ap bay pwoblèm, anpil moun kòmanse ap gen difikilte, paske fredi an l ap tounen. Sa vle di, se menm sa yo ke nou te konn fè yo, ke nou sispann fè, ki rann ke kowona a li menm li ta sanse ap tounen, paske jan m di w la pa gen vaksen pou li. Sa vle di se kontinye pran pridans yo. Men nou reyalize, moun yo pa fè pridans yo vre. Ou kapab temwanye sa. Lè w sot nan lari a, ou wè moun yo pa met mas. E moun ki met mas yo, yo fè bwòdè ak mas la, dèfwa ou wè met mas la jis la, oubyen yo met mas la nan figi yo, met mas la anba nen yo. Sa vle di, ou wè gen kote se plizyè moun antre yon sèl kote, legliz yo, moun yo pa tèlman 6 feet vre, nan makèt yo, kote w al travay, moun yo se antre youn sou lòt. Sa vle di otomatikman, nou pa respekte prensip nou te kòmanse respekte yo. E avyon kòmanse ap revole, e moun ap antre soti. Sa vle di tout sa ke nou te konn fè ki te konn ede nou yo, nou pa kontinye fè yo ankò, se nòmal. Pandan ke poko gen yon antivirus, se nòmal pou bagay yo vin rekòmanse. Pa touche bouch ou, pa touche nen w, pa touche je w, pran 20 segonn pou lave men w. Lè w ap pran lari mete mas, sinon kowona p ap fè w gras. Sonje estène nan koud ou pou pwoteksyon frè ak sè nou. Sa m t ap ba ou, m t ap di w kontinye fè Bondye konfyans. Paske li di l nan Som 124 vèsè 8, Notre secours est dans le nom de l'Eternel. Paske se pa vrèman mas, se pa te, se pa tout sa ke w ap pran yo vre ki kapab ede w, men se Letènèl. Depi Letènèl pa bay pèmisyon, pa gen okenn viris e pa gen okenn moun ki kapab pote w ale. Toujou met sa nan may ou. Dezyèm bagay, ann kontinye fè menm pridans yo. Ann kontinye mete mas. Ann kontinye lave men nou. Ann kontinye evite twòp foul, ou konprann. E ou pa ka fè tout moun konfyans, paske ou konn tèt ou, men ou pa konn ki pridans ke moun nan fè. W ap envite yon pakèt moun antre lakay ou, men ou pa konnen a konbyen moun ke l ap fwote pandan tout jounen an, ou konprann? Paske gen de moun ki neglijan, e nan neglijans ou menm ou kapab peye l chè. E menm si w pa ta peye l, ou pral pèmèt ke yon lòt moun al peye l. Se sa k fè nou bezwen kontinye fè pridans sa. M konnen gen anpil nan nou k ap di konsa ke mas la anwiyan, mas la vrèman twòp pou nou, nou pa ka respire, men pito nou met mas, olye ke pou n al soufri sou kabann lopital. Byen ke m konnen gen anpil nan nou tou ki pa kwè ke kowona a ka fè nou anyen, oubyen gen moun ki di w konsa ke kowona a pa egziste vre. Humm. Sa vle di, toutan ke w pako gen yon moun pwòch ou ki pran l, ou p ap janm konprann ke li egziste. E sa k fè w ap wè anpil moun, yo soti, yo ap kouri nan lari a, yo san mas, y ap mache nan lari a, yo san mas. Ok, mwen menm, m te gen anpil bèl pwojè pou m te fè pou ete an. Men, poukisa m pral oblije ekspoze vi m, m pral ekspoze lòt moun ki nan antouraj mwen, pou m al nan oblije nan soti. Imajine w ou pral kouri nan yon lari oubyen w pral nan gym, ou oblije mete mas lan nan figi w, ok? Men imajine w kounye a la, pandan w ap fè mouvman, w ap fè mouvman, ou bezwen respirasyon. Kounye a avèk yon bagay w ap fè, ou avèk yon mas, ou bare respirasyon ankò. Sa w panse w fè? Sa vle di, si ke nou pa al fè yon ti sòti, si ke nou gen de bagay nou te konn abitye fè nou pa fè lane sa, m pa kwè sa ap gentan touye nou pou sa. Ok, paske pito w fè prekosyon an olye ke ou regrèt ke w pa t fè prekosyon. Ok, sa vle di kontinye fè pridans, tande nouvèl, bwè ti te w, mete mas, fè tout sa ke w konnen ke w te kòmanse fè yo, ki nesesè yo, kontinye fè yo pou pèmèt ke ou pa nan youn ki nan, ou pa youn nan viktim yo. Dayè, ou menm tou k ap travay lopital, mwen tou ankouraje w, Menm jan ke m fè l la, depi kounye a ou mèt kòmanse fè l. Ale sou kèlkeswa sit ke w achte sa w ap achte yo, order bagay k ap bon pou ou, ekipman ki ap bon pou ou lè w ap travay avèk pasyan yo. Paske ou wè lè bagay la te rive a, lopital yo, anpil lopital pa t ko gen ekipman nesesè, ou vin te ekspoze. Sa vle di, prepare w, mete afè w lakay ou pou si sa ke n pa swete, ta gen yon dezyèm remonte nan bagay la pou bagay la ta vrèman ap bay pwoblèm ankò, ou konnen ke tout bagay, ou tou gen tout afè w, w al lopital la, w al ak tout afè w, ou te deja prepare. Ok? Sa vle di, menm si w pa ta vle fè pridans zanmi m, w ale fè l pou tèt ou, fè l pou manman w, fè l pou papa w, fè l pou frè w la, fè l pou sè w la, fè l pou moun ki nan antouraj ou. Ok? Paske se vre ou kapab pa ka pran l, ou gen dwa pa kapab gen sentom, men on lòt moun li menm nan, li gen dwa pran l. Ou konprann? Sa vle di jan ke yo sistèm ou ye an, e pa konsa tout lòt sistèm yo ye. Sa vle di, pa mete moun yo an danje. Please, kontinye fè pridans. Pa fè neglijans, kontinye fè pridans. Pa fè neglijans, kontinye fè pridans. Afen ke, lè ke tout bagay fini pou de vrè, lè ke nou pa gen pou nou worry, pou nou ba tèt nou pwoblèm ankò, nou kapab kanpe wo e fò pou n di ke nou pa viktim, nou se temwen. E n ava kontinye bay Bondye glwa pou mèvèy sa ke l fè pou ou. Paske m sur e sèten, si w pa t gen yon temwanyaj avan, si w te twouve ke Bondye pa t janm fè anyen pou ou avan, men ane sa, tout moun gen yon temwanyaj tout nèf. Ok? So zanmi m yo, an nou kontinye fè met prensip yo, an nou kontinye respekte tout prensip ke yo mande nou pou nou respekte pou ke nou kapab kwape kowona. M espere ke nou ava pran konsèy sa yo e n ap gen pou nou tounen avèk lòt enfòmasyon nan yon lòt videyo. Bondye beni nou tout. Babay. Pa panike, pa neglije. Lave men w e kwè nan Bondye. Kòm ou ka wè kowona sa pa nan jwèt, pa nan jwèt. Nan tout mond lan se moun k ap mouri pa pakèt. Rest in peace. Se pa tout fwa li bay sentom so li trèt. Respekte prensip lijyèn pou ou pa regrèt.